Jan nou di w lan, semèn sa se semèn nou reponn kesyon avèk kòmantè, avèk divès kòmantè ke n genyen pa rapò a videyo nou genyen, nou mete sou YouTube yo. Jodi a, nou pral reponn mesaj Moneus Clavens ki poze yon si bèl kesyon swivan kont Payoneer an ke n te mete. Si w ap gade videyo sa, mezanmi, nou konseye, nou envite w a abòne avèk chèn nan, paske nou la, nou ansenye w marketing digital d'affiliation, nou montre w kijan w kapab fè kòb sou entènèt lan avèk marketing digital d'affiliation. Vwala. Kisa Moneus di? Li di, bonsoir. Èske si m Ayiti epi mwen fè Mastercard lan sou Etazini, epi m chwazi yon bank Etazini, èske se yon pwoblèm? Rezon an, paske kont PayPal mwen fèt sou Etazini, kòman panse mwen ka fè sa? Ok. Malgre ke videyo nou an, li pale sou kont Payoneer an. Men n ap reponn kesyon lan avan, epi nou pral repale, n ap tou rantre Payoneer ladan. Vwala. Jeneralman, PayPal li menm, li lye avèk tout peyi. Pa egzanp, mwen Chili, mwen lye l avèk yon sistèm ki rele Multicaja, ki pèmèt mwen retire kòb mwen nan PayPal san pwoblèm, nan pèso, nan kòb peyi an. Jeneralman, PayPal, lè w fè l, li mande w yon kont bankè. Epi kont bankè lan, li lye avèk Etazini. Ou pa gen pwoblèm pou kreye yon kont PayPal. Li mande w de bagay, ou ta sipoze lye l avèk yon kat de kredi, si toutfwa ou pa achte yon bagay sou PayPal, ou pa gen kòb sou kont PayPal ou, ou kapab lye l avèk kat de kredi an. Epi, lè w lye li avèk kat de kredi an, li pèmèt si w ap achte yon bagay dirèkteman, l ap, menm jan mwen menm, lè m pa gen kòb sou kont PayPal mwen, si m ap achte yon bagay, se sou kat de kredi m yo pran l. Mwen pa lye l avèk Etazini. Si ou menm ou Ayiti, imajine ou kapab gen yon moun, ou kapab gen yon moun ki fè sa pou ou. Ok? Si ou gen yon moun de konfyans, ou kapab lye kont moun nan avèk kont PayPal lan. La seule chose, m pa konnen, le fait que m pa Etazini, m pa konnen èske y ap al mande yon sòt de verifikasyon. Men m panse ke si w gen yon kat de kredi, si w gen yon kont PayPal, ou kapab lye l avèk kont Etazini an. Ok, men fòk ou gen yon moun laba ki pou, fòk ou gen yon moun Etazini pou ap gen kontwòl kòb lan pou ou. Ou wè sa m di w, sa vle di si w nan, si w Etazini, se Etazini ou ye, si se, enben, se la pou ye tou pou kapab retire kòb lan. Ou konprann? Èske w konprann sa m di w lan? Mwen eseye, m vle pou konprann yon ti jan de sa m di. Sa vle di, si w lye l avèk kont Etazini, fòk ou menm ou ta la an pèsòn. Men si ou kapab di yon moun, ou kapab pran kont yon moun, ou lye l yon moun de konfyans, epi moun nan pran kòb lan, li ba ou li. Ou konprann? Epi gen lòt bagay ankò, gen lòt kont, wi. Gen lòt, yon kont virtuel ke w kapab fè l. Bon, m pa pral rantre nan sa, men gen posibilite. Ou konprann? Pa gen pwoblèm pou kreye l la, se fòk ou gen yon moun Etazini ki pou fè tranzaksyon yo pou ou. Ou wè sa m di w la? Donk, se sa mwen wi, pou pa gen pwoblèm, mwen fèt sou Etazini, kòman non, pa gen pwoblèm. La sèl choz, fòk ou ale Etazini pou kapab pran kòb ou. Oubyen si w gen yon moun lòt bò an, de konfyans, kote ba l dwa oubyen tou sa. Mwen, m ko konprann sa ke m vle di an. Vwala. M te panse kesyon an se te egzakteman Payoneer an. Payoneer an tou, m ap tou pwofite di w sa. Ou kapab kreye kont Payoneer an tou. W ap gade pou wè la. Nenpòt kòb ou gen, ou kapab retire kòb lan, li pa fòseman pou kite l. Enben, kont Payoneer sa, mwen lye l avèk kont mwen Chili, tout kòb mwen genyen, mwen transfere yo nan kont bankè mwen Chili. Ou konprann? Donk, mwen te fè videyo a deja, tout moun konprann, tout moun te wè li. Donk, an konklizyon, ou kapab kreye kont PayPal, la sèl choz li mande w pou lye l avèk yon kat de kredi. Si toutfwa w ap achte, ou pa gen kòb sou kont PayPal lan, avèk li mande w kab lye l avèk yon kont bankè. Men, kont bankè yo souvan pou Etazini. M pa konnen si Ayiti genyen yon metòd ki lye PayPal avèk yon bank Ayiti, menm jan Chili fè l tou. Chili, lè w Chili, yon kont ki lye avèk PayPal, donk ou pa bezwen nan Etazini. Ou konprann? M pa konn Ayiti si sa fèt. Donk, si toutfwa li pa fèt, ou kapab, si w gen yon kont Etazini, ou kapab lye l avèk kont Etazini an. Oubyen si w pa gen, ou kapab mande yon moun ou Etazini fè sa pou ou. Sa vle di ou kreye kont PayPal lan sou non, sou adrès moun nan, sou non moun nan, tout afè moun nan, yon moun de konfyans. Ou wè sa m di w, yon fason lè w fè kòb lan, epi moun nan menm li ba w kòb ou. Donk, se repons sa mwen t ap bay, m pa konnen si gen yon bagay anplis. Se konsa m t ap di w, se konsa m t ap fè l, men kont Payoneer a tou, li enpòtan, yon moun ou kapab fè l. Epi kont Payoneer a nan nenpòt ki peyi ou ye, y ap voye kat de kredi a menm ba ou. Se avantaj sa wi, kont Payoneer a genyen ke PayPal. Donk, si w Ayiti, eseye fè l pou wè si l ap ba w aksè tou, paske m pa konn si Payoneer a rive Ayiti. Sa vle di, ou kapab chwazi fè l pou wè, paske mwen kreye kat Payoneer a, yo voye kat de kredi m pou mwen lakay mwen. Sa vle di, m sèvi avè l nòmalman, si m vle m kite kòb sou li, epi lè m al achte, m bay li, tou sa. Mwen panse yon ti jan klè de sa ke m di a. Vwala, nou di w mèsi ou t ap gade videyo sa. Mwen swete w satisfè yon ti pousantaj avèk repons mwen an, se sa mwen t ap di w. Nou di w mèsi, ke Bondye beni w. N a wè yon lòt fwa ankò.